Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon videyo ki vrèman enteresan sou chanèl News RS la. Kote WhatsApp fèk pibliye yon mesaj, anpil vèsyon Android pap ka itilize WhatsApp. N ap pran yon ti poz, n ap tounen pou nou vin eksplike w tout sa ou dwe konnen de enfòmasyon sa WhatsApp pibliye a. WhatsApp se youn nan meyè aplikasyon ki bay aksè pou kapab kominike avèk tout moun nan mond lan, swa yon fanmi w, swa yon zanmi w, etc. Avèk enfòmasyon sa WhatsApp fenk pibliye a, li choke anpil moun ki pa gen yon vèsyon Android nan men l ki vrèman modèn. Sa vle di anpil moun ki gen telefòn nan men yo ki vrèman ansyen pap ka itilize WhatsApp apati de premye novanm kap vini la. Enfòmasyon sa choke anpil moun. Ekri nou nan yon kòmantè di nou sa ou panse de deklarasyon WhatsApp la. N ap vrèman kontan reponn ou. Pa bliye abòne avèk chanèl News RS la, sa ap vrèman enteresan pou nou. Se youn nan bagay ki vrèman motive nou lè ou abòne avèk chanèl la, lè ou pataje videyo, lè ou like videyo. Sa vrèman fè nou plezi. Pa bliye fè sa zanmi m, paske chanèl News RS la la pou l kapab enfòme w sou tout sa k ap pase. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.